Et voilà, bonjour, bonsoir, se Flo de Beauty and Brains Girls. Jodi a mwen monte sou YouTube, kòm mwen toujou fè l. Pran tan nan jounen an, li enfòmasyon yo an anglè, translate yo an kreyòl, monte sou YouTube, pataje yo avèk kòkòt e koukou nou yo. Mwen toujou di enfòmasyon se epe, lè w gen li ka desann anksyete ou e li ka ede w pran pi bon desizyon, se toujou avèk entansyon sa nou monte sou YouTube. Nan videyo sa, nou pral reponn kèk kesyon ou te poze Flo, mwen poko jwenn 600 dola stimulus lan, ki kote li ye? Pou nou reponn kesyon sa yo, men kèk topics ke nou pral ouvri, kouvri pou ou nan videyo sa. Premyèman, nou pral pale de Jackson Hewitt, H&R Block, TurboTax, paske yo gen anpil pou yo wè avèk 600 dola stimulus ou an. Epi tou, nou pral pale de yon afè de 13 milyon chèk, kisa k pase chèk yo, kisa IRS fè avèk yo. Nou pral pale tou de MetaBank, ok, fèt atansyon, tcheke mèl nou, pa jete anyen, toujou ouvri anvlòp yo pou nou ka wè egzakteman sa ki andedan anvlòp yo. Paske enfòmasyon ke IRS voye ba nou, lè yo fin travay avèk trezorye depatman ameriken an, pafwa yo pa fin trè kòdyòm, yo pa sanble yon enfòmasyon ki ofisyèl. Nou pral pale tou de SNAP pwogram lan. Anpil nan nou te di Flo, gen kèk moun ki pa konn kisa SNAP pwogram lan ye, kijan ou ka jwenn èd pou pitit ou, pou jwenn lajan pou manje. Mwen bliye m pa t pale de SNAP lan, se ke ou ka kontakte Board of Education lekòl ou an pou ka jwenn SNAP pwogram lan pou pitit ou si w pa t fill lunch form lan. Epi rent application lan, state yo ap pwosese aplikasyon yo toujou. Kisa li di konsènan de 2000 dola stimulus lan, ki kote li ye, èske se yon stand alone stimulus ki pral genyen, oubyen èske se yon amand yo pral fè nan stimulus ke yo t ap travay, ke yo gentan, ki gentan lwa. Ok? Sa yo se kèk sijè nou pral reponn, nou pral debat pou nan videyo sa yo. E nou jwenn anpil kesyon ou poze anba videyo nou yo. Nou di w mèsi paske nou toujou pran tan pou nou li kesyon yo. Epi, itilize kesyon yo nan rechèch n ap fè kòm gid. Nou ankouraje w pou kite kesyon yo, di nou nan ki state w ap viv, espesyalman lè nou bay enfòmasyon sou SNAP, unemployment, rent, lè nou konn ki state w ap viv, nou ka target enfòmasyon yo pi byen, e lè n ap fè rechèch yo, nou ka konsantre sou state sa yo. Si w nouvo sou chanèl lan, pa bliye kite yon kòmantè di Flo, mwen nouvo nan zanmi an, epi m ap lage yon ti kè sou kòmantè w lan, se yon fason pou m di w byenvini. E abòne crème de la crème yo tou, pafwa konn ekri w pou di w byenvini nan fanmi an. E si w nan fanmi an deja, mèsi, nou reyèlman apresye chak fwa w tounen, chak fwa nou fè yon live, chak fwa ou lage yon like, chak fwa ou lage yon kòmantè, nou pa ka di w mèsi ase. Fò m di w sou chanèl sa a, nou toujou nan House lan, nan Sena a, pou nou di w ki lejislasyon, ki lwa k ap pase, ki gen rapò a lajan nan pòch ou. So, n ap toujou la pou nou di w, si Dye ve, kisa k ap pase nan House lan avèk Sena a. Nou ba anpil enfòmasyon tou konsènan de Section 8 housing, ki buy to rent. Nou bay enfòmasyon sou EBT card, SNAP program, SSID, SSDI, WIC, edikasyon, wi, edikasyon. Nou ka tcheke website mwen an ki se beautyandbrainsgirls.com. La nou ka jwenn kèk resous pou timoun yo, pou nou travay avèk timoun yo sou Jamboard. Yo konnen platfòm sa yo deja. Tcheke website mwen an. Pa bliye tcheke chanèl Lucie an tou ki se Lucie li liv pou li viv. Mèsi avèk nouvo moun ki abòne yo. Lucie di nou mèsi tou. Instagram mwen se Beauty and Brains Girls 1, se la ou ka kontakte m epi swiv nou sou Instagram. Nou toujou wè nan videyo yo, mwen montre w ki manje nou fè ki bon pou manje. Lè ou gen yon chans eksplore chanèl lan, vizite videyo manje yo, paske lè nou fè manje yo, nou pa just fè yo pou nou fè yo, men nou pran tan pou nou pale ki vitamin, mineral ki nan manje yo e kijan vitamin, mineral sa yo ka soutni veso sangen nou yo. Lè m al lekòl, lè m t al lekòl, mwen gen yon degre nan syans politik, politik se pasyon m, men m pa viv avèk politik sa, se pa sa k ban m manje. Mwen se yon pwofesè lekòl, aktyèlman mwen retounen lekòl pou m ka vin aprann yon nutritionist. Lè w gen yon chans, eksplore chanèl la pou w ka aprann kijan, ki macro micronutrients ki nan manje sa yo e kijan yo ka ede w. An nou kounye a pale de 600 dola stimulus lan ki kote li ye, epi 2000 dola stimulus lan ki kote li ye. Si ou poko jwenn stimulus sa ou an e ou ta renmen trake l pou konn kote li ye, m ap ankouraje w pou w ale nan IRS Get My Payment Tool. La, l ap mande w pou w rantre bank account ou, adrès ou, non, etc. Epi l ap ba w yon dat. Pa egzanp, m te fè sa pou yon moun lotrejou. Yo di moun nan y ap voye kòb la ba li jis an me, 8 me, m pa ka konprann sa. Ok? Now, Jackson Hewitt, H&R Block, TurboTax, yo te gen pwoblèm avèk anpil chèk ke yo resevwa nan men gouvènman an paske yo di yo pa t prepare pou yo resevwa chèk sa yo. Nou sonje otrefwa se sa k te pase, anpil moun pa t ka wè lajan stimulus lan nan bank yo e yo panse yo t ap jwenn li nan bank account yo. IRS pa t gen enfòmasyon sa a nan account, nan database yo. Enfòmasyon yo te genyen se enfòmasyon moun ki te fil tax ou pou ou an, pafwa yo konn itilize third party sa yo. Se nan twazyèm, se nan account konpani sa yo chèk yo ale. H&R Block, TurboTax, etc. Yo te di yo pa t pare. So, sa yo fè kounye a, yo fikse pwoblèm lan. So, si ou gen yon chèk ki te sipoze al jwenn nan, ki te sipoze ale nan account moun ki te fil tax ou an pou ou an, se la l ta prale, ou sipoze jwenn chèk lan kounye a, paske dapre, se pa dapre Flo non, dapre konpani sa yo, yo di yo fikse pwoblèm lan. M ap ankouraje w tou toujou ale sou Get My Payment Tool IRS lan, dekwa ke pou ka wè ki kote chèk lan ye, kisa yo di w sou li, pou li, etc. Nou pral pale de yon card tou ke w sipoze resevwa. M ap ankouraje w pou w ka gade videyo sa jiskobou, pou w ka jwenn tout enfòmasyon ke w ap bezwen. M ap ankouraje w tou, si ou renmen jan de enfòmasyon sa yo, pa bliye bay videyo sa yon pous anlè, sa ap reyèlman ede algoritm chanèl la. Ok. So kounye a, an nou pale de IRS. IRS di li voye 13 milyon chèk, 13 milyon chèk nan wrong account, nan yon account ke yo pa t sipoze voye. Ok, sa se anpil chèk. So, anpil nan nou te di m Flo mwen jwenn chèk lan, konsa tou gen anpil nan nou ki te di nou pa jwenn chèk lan. La ou ka wè chèk ou an gen dwa nan Jackson Hewitt, li gen dwa nan H&R, li gen dwa nan TurboTax, li gen dwa nan third party account, li gen dwa ap pwosese nan men IRS toujou, oubyen ou gen dwa pral resevwa yon kat nan men MetaBank. Kat sa y ap voye ba ou an, mwen t ap ankouraje w pou gade l byen. Poukisa? Yo voye kat la nan yon senp anvlòp blan. Li gen Department of Treasure seal ladan li. Sa vle di ke seal lan se tankou se yon sèk ki, se yon sèk, ok, sèk toujou won. Se yon sèk, epi pafwa sèk lan konn gen koulè lò, gold, oubyen silver, ok. M poko wè kat lan, m poko jwenn yon moun ki di yo jwenn kat lan, m pa ka dekrive anvlòp lan, men daprè sa yo di, mwen ka ba w mo an, mwen pa ka montre w foto anvlòp lan paske m pa gen, m ka dekrive l men m pa ka montre w foto anvlòp lan paske m poko jwenn yon zanmi, yon fanmi, yon moun nan fanmi an ki gen kat lan pou ka di Flo, men kat lan montre abòne w yo, pafwa le pli souvan fanmi an konn rele m, zanmi konn rele m di men sa m jwenn, epi mwen itilize resous ke yo ban mwen an kòm yon sòt de artifact pou m ka itilize nan videyo yo pou m ka montre nou. Men fwa sa mwen pa genyen l. Pou moun ki te sou chanèl la lontan, nou te sonje kijan kat sa a ye, paske nan videyo stimulus nou te fè depi lè dyab te kaporal, nou te konn montre w nimewo kat lan, nou montre w anvlòp lan, nou ba w deskripsyon, men la nou ka sèlman ba w deskripsyon, nou pa gen foto yo. So, ankò, gade kat lan, li gen logo Visa sou li tou, ok? Gade kat lan, paske il ressemble ke ou gen 3 fwa, 3 fason jiska 4 fason ou ka jwenn kòb lan. Ou ka jwenn li nan H&R, TurboTax, etc. On third party, ou ka jwenn li nan debit card, yo ka voye ba ou yon chèk fizik, oubyen yo ka voye l ba ou nan account ou. So, la, mwen dekrive tout fason ou ka jwenn chèk lan. Si w te gentan jwenn li, mwen byen kontan pou ou. Moun ki poko jwenn li, n ap priye toujou. Si w jwenn li tou, pale nou nan ki state ou ye, epi kijan w jwenn li. Dekwa lòt zanmi k ap koute ka di, ok, mwen nan menm state avèk ou, si w jwenn li, m ap gen espwa. Ok? Paske nou sonje gen anpil moun sou chanèl la ki te di, Flo, ou kwè y ap bay kòb lan? Anpil moun te di, Flo, yo p ap bay kòb lan, se jwe y ap jwe. Mwen menm, m te toujou di, wi, y ap bay stimulus lan, m pa konn konbyen y ap bay, men y ap bay stimulus lan. Li pa t ap bon pou politik peyi an pou yo pa t bay stimulus lan. E vrèman vre, kòm nou ka wè, yo bay stimulus lan. Sa m te predikte an vin vrè, men pandansetan, yo pa t bay 1200 dola mwen te panse yo t ap bay la. Yon lòt bagay ankò, se ke Bernie Sanders di demokrat yo bezwen fèt atansyon pou yo pase stimulus sa a san reta, e se kounye a pou yo tande pèp lan. Se pa lè 4 an yo bezwen pou pèp lan vote pou yo, pou yo kòmanse ap fè kanpay. Se kounye a pou yo tande pèp lan. Li di ke demokrat yo, si yo pa fè sa yo sipoze fè, y ap retounen nan menm pwoblèm yo te ye ankò, y ap pèdi pouvwa ankò. Fò nou sonje byen, se pa tout Ameriken ki vote pou Donald Trump ki se move moun, ok? Oubyen rasis. Anpil moun vote pou Donald Trump paske yo di yo te bezwen yon nouvo san nan sistèm lan. Yo te bezwen yon moun pou ki pale pou moun ki nan mitan yo, moun k ap soufri yo, moun pòv yo. Gade figi moun k ap fè manifestasyon yo pou wè ki moun yo ye. Se yon seri de blan ke n ap rele working class poor, yon seri de blan k ap travay men yo toujou pòv. So se jan de moun sa yo Donald Trump gen nan kann, se jan de moun sa yo ki bezwen vwa. Alò mwen swete demokrat yo se pa pwomès sèlman y ap fè, e 2000 dola stimulus lan yo pral pase l. Pwoblèm ki genyen kounye a, genyen de, y ap pale de de faz stimulus. Premyèman, yo di konsa ke èske se yon stand alone stimulus bill yo sipoze genyen? Si li stand alone, l ap 2000 dola. Oubyen èske se yon amand yo sipoze fè? Depi w tande amand, se edit, chanjman, tounen back al fikse. Ok? Si se yon amand yo fè, nou gen dwa pa jwenn 2000 dola, nou gen dwa jwenn 1400, ki vle di ke yo te di, oh, nou ba w 600 deja, kounye a nou pa ba w 1200. Ok? So, n ap la pou nou suiv kisa k ap pase, paske kounye a, ou konnen, Washington kounye a, yo konsantre sou inogirasyon Joe Biden ki pral fèt. Anpil moun di, Joe Biden di li pa fè yon gran inogirasyon, nou konnen trèt Donald Trump yo la toujou, nou pa konn kisa k pral pase. Moun Donald Trump yo di yo pral manifeste an 17 janvye, nou pa, kapital la yo reyèlman mete li anba anpil sekirite. Nou pa konn sa k pral pase nan inogirasyon, konsantrasyon yo se la yo ye, konsantrasyon yo se inogirasyon, vaccination, paske yo bezwen bay moun yo vaksen, anpil states te sipoze bay plis moun vaksen, men se sèlman yon quarter moun ki gentan vaksine. So bagay yo anpil nan men Joe Biden, li gen anpil pwoblèm, li gen anpil pwoblèm pou l fikse. Ok? So konsantrasyon yo la se sou inogirasyon, epi se sou vaksinasyon, epi se sou sekirite, epi se sou impeachment. E nou konnen m te pale de 25 amandman, si nou poko wè videyo sa, al gade li, mwen te dekrive kisa 25 amandman di. Pwoblèm ki genyen, 25 amandman li pa t la pou li pini yon prezidan. Li te la si yon prezidan pa kapab fè djòb li. Swa ke l gen yon heart attack, li sou do l, li mouri, kèlkeswa rezon an. Men li pa t la pou l pini moun nan jan yo pral itilize l daprè repibliken yo, jan demokrat yo pral itilize l. Gen kèk demokrat ki a repibliken yo ki di Donald Trump sipoze impeach. Konsa tou gen kèk repibliken ki di, you know what, si w impeach Trump la, se pwoblèm ou pral mete, moun yo pral gon gè sivil, blazebla, blazeba. So, nou pa ko konnen si se 25 amandman y ap itilize. Mwen pa kwè tou vis prezidan, pou yo envoke 25 amandman, fò vis prezidan nan kan yo, epi tou y ap bezwen sipò kabinè, majorite kabinè members yo, epi y ap bezwen sipò Sena, Congress tou. Ok? So, bagay yo anpil nan men Pelosi, n ap suiv pou nou wè ki sa k pase. M ap kite ou la avèk entwodiksyon chanèl la, dekwa pou ka konprann ki sa nou fè. Rete branche, nou gen pou nou vini avèk plis enfòmasyon sou 600 dola stimulus package lan, sou 2000 dola stimulus lan, oubyen amandman yo pral fè an, oubyen stand alone. Nou poko konn sa yo pral fè, tout sa yo di nou se sa nou ba ou, apre nou fin li jounal yo. Si w renmen jan de enfòmasyon sa yo, pa bliye bay videyo sa yon pous anlè, abòne, kite yon kòmantè, sone klòch la, ankouraje yon zanmi, yon kòkòt pou abòne, Epi finalman, pataje tout videyo nou yo alawonnbadè sou tout rezo sosyo yo. Mèsi. Please! Bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Jodi a nou pral pale de aran, ok? Nan videyo sa mwen pral eksplike poukisa aran bon, kiyès m ta renmen ankouraje pou manje. Ah, bon, ou danjere. I can't. I can't. Ok. So, sa tou. Sa e pou mwen, cheri. Sa pa tèlman gen anpil ji, non? Sa k pase? Mwen pa vle pran devan kite w. Mwen vle pran devan kite w, papa. Sa bon. Yeah, Ou ti Mwen te ki manje avè w. My God. Men dlo an, wi. Dlo an cho. Cho, cho. M ap fè nèg yo al manje bagay sa ankò. Avan nou kòmanse silvouplè bay videyo sa yon pous anlè, abòne, kite yon kòmantè, sone klòch la, ankouraje yon zanmi, yon kòkòt pou abòne, epi finalman pataje tout videyo nou yo alawonnbadè sou tout rezo sosyo yo. Mèsi! Pou moun ki nouvo sou chanèl lan, non m se Flo, mwen se yon pwofesè lekòl. Aktyèlman, mwen retounen lekòl pou m ka vin aprann yon nutritionist. Yon nutritionist se yon moun ki etidye ki vitamin, mineral ki nan manje yo e kijan vitamin, mineral sa yo ka soutni veso sangen nou yo. Pou pasyone de enfòmasyon, politik, sante menm jan avèk mwen, silvouplè rete branche epi eksplore chanèl la. Mèsi. Ann kontinye. Epitou pa bliye aktive notification cloche lan dekwa lè n afiche yon videyo pou w pa rate yo. Ann swiv.